Yo frè m, sa k gen la baz? Kòman nèg ye? Poze, poze, tout bagay trankil, wi la. Monchè, m leve maten an, m pa wè w, man. Nèg la, trankil. Poze? Monchè, man, s on nouvèl ane, man, m vrèman kontan. Tout nèg ke gras, man. Gon pakèt moun ki pa gen chans wè ane a, men Bondye fè nou gras nou la. So, m swete w yon trè bòn ane. M swete ane sa Bondye fè w gen chans reyalize tout sa w pa t gen chans reyalize nan ane k pase yo, man. M swete w anpil siksè, sante, lajwa. Sonje pwojè w te gen, w t ap pale m de li an? M swete ane sa bòdè, tout bagay 10 4, ou reyalize pwojè. Ok frè m, bon bagay. Sa k pase, man? M ap pale a misye, misye rete, rete sonb konsa, man. Sa k pase? Ah, monchè, man. Chak fwa ane a chanje, diskou sa yo nou pa sispann tande yo, resevwa mesaj, bèl ti videyo k ap di w bòn ane, meyè ve, on pakèt swè, swete w siksè, lajan, sante, on pakèt bagay. Wi, li vrèman enpòtan, nesesè pou jwenn moun k ap fè w swè de bagay ki pozitif. Men, èske sa ke yo di w yo, sa li menm li sifi pou w kapab reyisi nan ane a vrèman? Humm. Non, li pa sifi sèlman avèk sa yo di yo pou w arive reyisi. Men, pandan yo swete w siksè, yo swete w reyisi nan tout sa ke ou menm ou te swete yo, fòk ou travay sou yo pou rive reyisi tout bon. Si Bondye ba w lasante pou ane a, epi ou pa deside travay, menm si 10,000 moun te swete w reyisi, ou p ap rive reyisi vrèman. E menm si tout moun te swete w siksè, si w pa deside travay, fè yon bagay ki pozitif, w ap still rete menm jan e menm arive pi mal. Li enpòtan pou nou resevwa swè yo. Men, lè yo fin fè nou yo, pa just chita, ret ap gade pou w panse w pral reyisi vrèman. Gen anpil moun ki reyisi ki pa menm gen 10 moun ki te swete yo bòn ane nan ane yo reyisi a. Men yo menm yo te deside travay di, arive fè de sakrifis e yo rive sòti tèt yo. Men ou menm, ou kapab toujou jwenn 50,000 moun di w sa, si w pa travay, deside fè yon pa anplis, m garanti w, lòt ane, y ap redi w menm bagay la, yon ane y ap vini ankò, y ap di w menm bagay la, epi w ap still wè se pi mal w ap pi mal. E ou ka menm rive yon kote ou kòmanse di, ah, bagay swè sa yo, yo pa itil anyen. Ok! Lòt moun wè ki reyisi yo, menm si yo fè yo swè ou pa, yo menm yo travay. Ebyen yo gentan fè w swè a kounya, se travay pou w kapab reyisi. Bòn ane!